Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki gen fredi. Si w ap viv Ozetazini, ou ka rekòmande yon boutèy remèd nan men m wi. Silvouplè, bèl papi, ban m yon remèd natirèl pou fredi pou manman m, Bondye va remèt ou sa. Ou menm ki pral gade videyo sa, nou mande w tanpri pataje l, epi si w pako abòne, depi w gade kote foto m ye a ou wè gen yon ti kwa wouj, konnen w poko abòne, peze sou li, l ap tounen yon ve. On sèl fwa, apre sa pa janm manyen l ankò. Pa bliye m vann remèd natirèl pou majorite maladi, yon sèl nimewo telefòn, 239 410 99 39. W ap bezwen yon ti bout jenjanm, graje l oubyen pile l. W ap pran yon grenn lay nan yon tèt lay. W ap pran yon ti poud pwav, yon demi pwent kiyè poud pwav. Fèy sa a yo rele l gwo ten. Ou gen dwa pran yon ti poud gwo ten, an anglè yo rele l oregano. Mete yon 7 grenn jiwòf ladan l. Lè w fin byen bouyi l, mete yon ti kras sèl ladan l. Bwè l maten e swa pou 15 jou. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.